Kòman nou ye? Èske ou ta renmen aprann pale angle? Èske lè w rive nan yon makèt, ou ta renmen konn kisa w ap mande? Oubyen, lè w al kay doktè, nan klinik, ou lopital, ou ta renmen konn kisa w pral di? Oubyen tou, lè y ap pale ansanm avèk ou, ki repons y ap ba ou? Si se sa, vin aprann pale angle ansanm avèk nou. Byenveni to English for Life, ki prezante pa Alelouya TV. Nou ap live chak lendi e chak vandredi a 7 è. N ap sou Facebook, YouTube, epi Zoom. N ap tann ou vin aprann ansanm avèk nou. Kòman nou ye? Bonswa tout elèv mwen yo, kòman nou ye? Kòman nou pase kèk jou ke nou pa t wè m yo? Mwen swete pandan m pa t wè nou a, nou t ap etidye, nou t ap revize e nou t ap prepare pou mwen jodi a. Se pa vre? E non pa m nou konnen l deja, se Miss Ilfra. Byenveni to English for Life ki prezante pa Alelouya TV. Jodi a la nou sou leson 9. Men, nou konn sa deja, avan nou kòmanse, ann remèsye Bondye pou yon lòt opòtinite pou nou aprann epi grandi, paske edikasyon se yon benediksyon. M kwè nou gentan fè sa deja paske nou t ap chita tann mwen, nou pran kaye nou, pran plim nou, epi nou pral kòmanse. Ok, konsantre lespri nou. Avan nou aprann yon nouvo bagay, nou pral fè revizyon kòm dabitid, paske repetisyon fè lespri a vin pi fò. Epi avèk Bondye, tout bagay posib. Nou pral kòmanse. Kounye a la, nou pral fè revizyon alfabè. Ok? M ap di lèt yo, nou ap ekri yo. Aprè sa, e m pral ekri pou m wè si nou fè menm repons ansanm avèk mwen. Letter A. Letter A. Pandan n ap tann mwen, si nou poko peze bouton share la, pataje leson an pou lòt moun kapab wè, pou yo kapab aprann ansanm avèk nou, ok? Paske lè w rankontre fanmi w yo, lè w rankontre zanmi w yo, pou nou toulede ap pale menm lang. Nou pral pratike angle a ansanm. Letter D. Letter D. Letter N. Letter N. Letter R. Letter R. Letter W. Letter W. M konn Jean Max gentan la deja, l t ap tann mwen. M kwè l gen tout repons yo pou mwen deja. Ok? So, letter A. A. Letter A. A. M te di letter D. Letter D. D, D, D. Se D. Letter N. Letter N. N, N. Letter R. R, R. Letter W. W, W, W. Bat yon gwo bravo pou tout moun ki gentan ekri lèt sa yo. A, A. D, D, D. N, N. R, R. W, W. Ok? Pwononse yo pou nou kapab sonje yo, pratike yo. Kounye a, nou pral revize kèk nimewo. 21. 21. 37. 37. 50. 50. 64. 64. 100. 100. Ok. So, nimewo 21. ki se 21. 21, 21. 37, 37. 37. 50, 50. 50, 50. 64, 64. 64. 100, 100. 100. Bat yon gwo bravo paske n ap fè efò. M wè nou sonje nimewo yo wi. 21, 21, 37, 37, 50, 50, 64, 64, 100, 100. Ok? Good job. Ok, nou te pase sou jou de la semaine avèk mwa. Jou avèk mwa. Ok? M ap ekri yon fraz. Paske nou fin ak alfabè, nou fin ak nimewo, kounye a nou nan days, ok? What day is today? What day is today? What day is today? Ki jou jodi a ye? M ap tann repons lan. Ok? What day is today? Ki jou jodi a ye? Repons lan, today is, today is, ban m jou a. What day? Ok? Jodi a se, today is Monday. Today is Monday. Jodi a se lendi. Ok? Good job. Good job. Today is Monday. Jodi a se lendi. Ok? All right. Lòt kesyon an. Pa bliye, sa se revizyon n ap fè. So, si w te la ansanm avèk nou, ou gen yo deja. What month are we in? What month are we in? What month are we in? Okay? What month are we in? We are in Nan ki mwa nou ye? Nou nan mwa. Okay? So, what month are we in? Nan ki mwa nou ye? We are in March. Nou nan mwa mas. Good job, good job, good job. Pou tout elèv mwen yo ki ap aprann ni kreyòl, Tout elèv mwen yo k ap aprann angle. Mwen kwè ke nou te jwenn repons yo. I know that you guys that are trying to speak Creole, you guys had the phrase and you guys are plugging it in. All right, good job, everyone. Okay, pa bliye, what month are we in? Nan ki mwa nou ye? Month se mwa. March se mas. Okay? Good job, good job. Bon travay, bon travay. Aplodi tèt nou pou efò ke nou ap fè yo, paske nou konnen lang lan difisil. E m prale trè rapid, mwen di sa ankò, si nou wè m prale twò rapid pou nou, nan kòmantè a yo, di mwen fè on ti ale pli dousman pou nou, ok? Time. N ap pase sou time, byen rapid. Ok? Time. Si m di it's 1 o'clock, ekri l pou mwen. 1 o'clock. Li bon pou nou aprann lè, pou lè nou gen yon randevou, pou lè nou genyen pou nou al travay, fò nou konnen lè yo, ok? 1 o'clock. N ap ekri 1 o'clock. Si se nan maten, pa bliye, it's AM. Si se nan apremidi, it is PM. Ok? 1 o'clock. Oubyen 1 o'clock. Ok? N ap ekri pou mwen 5:30. 5:30. 5:30. Si m di nou it's 5:30, ki lè li ye? What time is it? 5:30 is 5:30. Half past, se 30, edmi, ok? Half past, 5:30. Ok? Si m di ekri 7:15. 7:15. Ki lè n ap ekri? It's a 7:15. What time is it? It's a 7:15, ok? W ap ekri 7:15. Quarter, se on ka. Quarter past. On ka, 7:15, ok? 7:15. Si m di ekri 9:45. 9:45. Quarter to, 9:45. Lè sa, li ap 9:45. Paske on ka avan. To vle di avan, past vle di apre. Quarter se ka, ok? W ap di l 10 è en ka. Non, 10 è mwen ka. 7 è en ka. 10 è mwen ka, 7 è en ka. Alright? Pa bliye, half past, quarter past, quarter to. Half past, quarter past, quarter to. Ok, m p ap rete twòp sou lè yo. 1 o'clock, 2 o'clock. Nou te aprann nimewo yo, nou te aprann chif yo. 3 p.m., 4 a.m., 5 o'clock, 11 o'clock. Nou te aprann tout sa yo, ok? Ok. So, nou gen yon elèv la ki ap ban nou 10 sou 10. Jean-Marc, ou sou YouTube, w ap bay 10 sou 10 la. Ok. So, n ap pase nan dènye moso revizyon nou. Nan dènye moso revizyon nou, ki se kèk mo ki kòmanse pa WH, W, ki poze kesyon. Ok? W ap ekri pou nou, What is your name? What is your name? What is your name? Mo what? Ki jan ou rele? Si yon moun mande w, "What is your name?" Kòman w ap reponn li? Ekri fraz la pou mwen, paske sa yo se revizyon, nou te pase sou yo deja. What is your name? Kijan ou rele? Repons w ap bay la. Repons w ap bay la, ekri l pou mwen nan yon fraz. Nou di bonswa tout moun ki fenk ap branche sou YouTube yo, tout moun ki sou Facebook yo, nou di w mèsi dèske ou la ansanm avèk nou. Pa bliye share, share pou lòt moun kapab aprann ansanm avèk ou. Ok? Repons lan, my name is. My name is Kelly. Ekri non pa w. W ap di, my name is Jean-Marc. Oubyen, my name is Claudia. Oubyen, my name is René. Oubyen, my name is Josette. Oubyen, my name is Sasha. My name is. Ki moun ki la avèk nou ankò? My name is Emani. My name is Santana. My name is Tati. My name is Sophia. Mwen rele. Kelly. Se repons lan, ok? Mwen rele Jojo. Mwen rele Rachel. My name is Elsie. My name is Jojo. Ok? All right. Se te what. Ok? Kijan. Ki. What se ki. Ok? Lòt mo WH nou, n ap revize. M pa t wè w vandredi a non, Sisi, m kontan wè w jodi a, wi. Where? Where? Where do you live? Where do you live? Where do you live? Ok? Ki kote ou rete? Where do you live? Ki kote ou rete? Repons ou, ekri repons lan pou mwen. Ok? I live in Florida. Mwen abite oubyen rete Florida. Ki kote? Ok, se where. Ki kote? Where. Ok? Yon lòt mo pou poze kesyon ki ale ansanm avèk tan oubyen lè. Ok? When. When. Ki lè? When. Ok? Ki lè? Alright. Kesyon an se, when do you wake up? When do you wake up? Ki lè ou leve? Ki lè ou leve? Ki lè ou leve? When do you wake up? I wake up at. I wake up at 6 a.m. Mwen leve a 6 è nan maten, ok? Mwen leve a 6 è nan maten. I wake up at 6 a.m. Pa bliye, wake se yon mo aksyon. Ok? Wake se yon mo aksyon. When, ki lè? Ok? So, nou pale de alfabè, nou pale de nimewo, nou pale de jou, nou pale de mwa, nou pale de lè. Pa bliye ki trè enpòtan, mo what, where, and when. Se mo ki pou ede nou poze kesyon. M te di sa semèn pase, genyen kèk lòt mo ki se who, why, and how. Nou poko ap moutre w yo, but yo gen pou vini, ok? What se ki, w ap ajoute kijan, kisa, kilè. Where se ki toujou, men ki kote. When se ki toujou, men se ki lè. Ok? Mo WH yo se ki. Ok? What is your name? Where do you live? What do you do? When do you wake up? When do you eat? When do you sleep? Where do you study? What time is it? Ok? Where, when, what. Mo sa yo trè enpòtan pou nou kapte. Paske si yon moun ap poze yon kesyon, pou ka konnen. Lè yo di what, pou ka konn se kisa, oubyen, tankou, what is your name? What time is it? Ki lè li ye? Alright? When? Ki lè? Where? Ki kote? Sa yo trè enpòtan pou nou konnen yo byen. Ok? Si yon moun mande w, m ap ekri fraz la, w ap li l. Paske nou te pase sou okipasyon avèk metye, Vandredi a. What do you do? What do you do? Okipasyon, metye. Ok? Repons ou, I am a, what do you do? I am a teacher. What do you do? I am a nurse. What do you do? I am a student. Ok? Kisa ou fè? Kisa ou ye? I am a teacher. Mwen se yon pwofesè. I am a nurse. Mwen se yon enfimyè. I am a student. Mwen se yon elèv. Nou te pase sou tout okipasyon sa yo semèn pase nan leson 8 la. Ok? I am a pastor. Mwen se yon pastè. I am a doctor. Mwen se yon doktè. I am a cook. Mwen se yon kwizinyè. I am a, kisa w ye? Di m sa w ye. Ou just mete I am nan devan l, ok? I am a worker. Ou se yon travayè. Alright? Ok, so, pa bliye what, where, when, your alphabet, which is your letters, your numbers, your days, month, and time. Ok? Revizyon nou fini pou jodi a. Nou pral pran ti break pou nou kapab antre nan lòt leson nou ki se dekri yon moun. Ok? So, al pran ti break. Pa bliye abòne nan moman sa, epi pataje, pataje, pataje pou nou ka antre nan pwofon leson nou. Suivez Parler entre amis sur Alléluia TV. Kòman nou ye? Èske ou ta renmen aprann pale angle? Èske lè w rive nan yon makèt, ou ta renmen konn share, pataje? Jonis Guerrier, m ap rele w, paske m poko fè gradyasyon, men sanble w gradye deja. Jonis Guerrier, m pa wè w sou okenn nan live yo. Gradyasyon an poko fèt, m ap tann ou. Ok? M te manke w vandredi a, e jodi a la m pa wè w ankò. M ka wè ki moun ki la, ou konnen sa. M pa wè Jonis. Sè Elsie, al frape pòt li pou mwen, di l m ap tann li. Pataje l, pataje, pataje, pataje. Ok? M bezwen nenpòt 200 elèv sou Facebook, m bezwen nenpòt 250 sou YouTube. An nou ale, an nou pataje. Leson yo gratis, mezanmi. N ap bat pou nou ede kominote ayisyen nou an, men fè n favè a, pataje l pou nou, pataje l, pataje l, ok? So, nou pral antre nan nouvo leson nou. Men anvan nou fè sa, fò m wè gen plis moun sou Facebook la. Fò m wè YouTube la, nimewo yo ap monte. Ok? Ok! So, mwen sot di, mwen ban nou yon ti tan pou nou kapab pataje live la. Alright? pataje li. Nou bezwen nenpòt 250 moun sou YouTube, nenpòt 200 moun sou Facebook. Kounye a la nan moman sa. E nou gen Jojo, m ap di sa ankò, Jonis Guerrier, moun ki pa renmen lagè a, sanble w gradye deja paske nou pa wè w, nou pa tande w, depi vandredi, elèv sa nou pa wè l, moun ki konnen l al frape pòt li pou nou, mande si l gradye deja. Silvouplè, share li sou stati Facebook nou, Share li sou WhatsApp nou, n ap tann nou. Nou bezwen elèv nan klas la, ok? Pa kenbe l pou kont ou. Pataje l. Leson yo gratis. The lessons are free. The lessons are free. Leson yo gratis. Ok? So, pataje l. Share. WhatsApp status. Facebook. Pataje l, pataje l, pataje l. Ok, nou pral antre nan leson ki dekri moun. Ok, sa yo rele adjectives. Adjectives. M pa bezwen ou sonje non adjektif la, but m ap di li anyways, li rele adjectives. Ok, lè w ap dekri. Alright, pa egzanp, she is tall. Ok, She is tall. M ap ekri li, but m ap esplike yo. She is tall. Pa bliye fraz sa, lè m tounen sou li ankò, pou nou ka konnen sa m te di a. Alright? So, we are describing, nou fini avèk revizyon. Alright. Describing People. Ok? N ap dekri. Uh-oh. Moun. Describing people. Alright? So, premye mo pou nou dekri yon moun n ap itilize is tall. Ekri l nan kaye nou. Tall. Ok? Tall vle di wo. Tall vle di wo. Ok? Si w gen tall, fò w gen short. Si w gen tall, fò w gen short. M prale yon ti jan dousman pou nou kapab ekri yo. Mwen swete nou gen kaye avèk plim nan men nou, ok? Short vle di kout. Si w gen tall, fò w gen short. Wo, kout. Ok? Lòt mo nou se big. Big. Big ki vle di gwo. Big vle di gwo. Nou genyen small. Small ki se ti. Ti oubyen piti, ok? Si nou vle dekri moun, nou ka di skinny, but nou pap met skinny. Sa se pou moun chèch. Ok? But, nou pap di skinny, tande? N ap di small pou kounye a. Alright. Nou gen young. Young. Gade bouch mwen. Young. Y avèk G. Young. Ok? Young vle di jèn. Young vle di jèn. Si nou gen young, nou ap gen old, ki se vye oubyen aje. Ok? Nou konnen kreyòl la gen aksan, men nou p ap fè sa pou tan. Alright? Nou gen tall, short, big, small, young, old. Ban m ekri l pi byen pou nou. Ok? Tall, wo, short, kout, big, gwo, small, piti oubyen ti, young, jèn, old, vye oubyen aje. Ok? So, lè nou ap pale avèk yon moun, nou pa vle di ou se yon vye moun. Nou ap plis baze sou aj. Ok? Aje. So, m ap ekri aje a pito, paske se moun nan n ap dekrive. Oh, anglè a tounen. Ok? Paske nou ap pale an tèm de laj. So nou gen young avèk old. Tall, short, big, small, young, and old. M ap repete l ankò paske repetisyon fè lespri a vin pi fò. So nou gen tall, short, big, small, young, and old. Tall, wo. Short, kout. Big, gwo. Small, piti. Young, jèn. Old, aje. Ok? Oubyen granmoun. Pou moun k ap aprann ansanm avèk mwen yo, n ap di granmoun, ok? For my English speakers that are trying to learn Creole, tall is wo, short, kout, big, gwo, small, piti, young, jèn, old, aje or granmoun. Ok? Sa yo se mo n ap dekrive yon moun fizikman. Physical description. Ok? Sa se fizik yon moun. Ok? Physical, sa se te physical description. Ok? Fizik. Ok? So, sa se lè n ap dekri yon moun. Alright? Kounye a nou pral antre nan dekri pèsonalite. Personality. M kwè nou gentan fin ekri yo. Tall, wo, short, kout, big, gwo, small, piti, young, jèn, old, aje ou granmoun. Ok, Jean-Marc, èske w la avèk nou? Èske w te share? Paske m konnen Jean-Marc gen 100 kouzen, 100 kouzin. M pa wè youn nan yo la. Ok? So, nou gen Merdilis ansanm avèk nou, nou gen Bennett. Nou di w mèsi dèske ou fenk monte. Mèsi paske ou vin aprann ansanm avèk nou e nou swete pwogram sa se yon benediksyon pou ou. Pataje l avèk yon lòt. Mete l sou pwofil ou, mete l sou WhatsApp ou, pataje l nan Facebook, YouTube, let's go! Alright. Egzanp, m ap ekri yon fraz, ok? M ap ekri fraz pou tall. Bon, m ap efase sa. Kòm ou fèk monte, pran yon ti tan. Ok? Ah, YouTube la kòmanse gen moun wi, but nou vle nimewo yo moute pi plis. Alright? Nou vle nimewo yo moute pi plis. So, moun ki fenk vini yo, tall se wo, short se kout, big, gwo, small, ti piti, young, jèn, old, aje, oubyen granmoun. Ok? But n ap jwenn yo nan fraz. Pa okipe nou. N ap jwenn yo nan fraz la. Nou pral ekri fraz ansanm avèk yo. So, toujou genyen sa yo pou vokabilè nou. Ok? Toujou gon ti seksyon nan kaye a ki make vokabilè. Alright. Si m ekri he is tall. Pa bliye. He is tall. Mèsi, mèsi, mèsi. Alright, he is tall. He se li, men maskilen. Ok? Li maskilen, li wo. M dekri Jonis ki pa sou live la. Jonis ki pa sou live la, he is tall. Li wo. Ok? Li wo. He is tall. M ap fè de, m ap dekrive fizik yon moun. Ok? M ap ekri, she is short. She, se li toujou, li, men feminen. Li kout. Ok? Li kout. Tankou sè Claudia. Sè Claudia kout. Li kout. She is short. Li kout. Ok? M di nou mwen pral yon ti jan pi dousman pou nou kapab ekri. Kou anglè a gratis. Pataje li, ok? M ap toujou repete sa, pataje li. Paske yo vle pou m genyen nenpòt 150 moun pou nou kontinye, pou pi piti. So, pou m ka kontinye, fò m gen elèv. Alright, pataje l, share, share, share. Yo bezwen m gen 150 elèv pou m kontinye fè li. Mwen menm m ap fè l kòm yon don volontè pou kominote a. So, nou gen nesesite a, e nou bezwen l. So, an nou fè li, alright? Ok. Nou gen li ki maskilen, he, li ki se feminen, she. Alright? N ap kontinye fè dekrive moun yo toujou. So, si nou di he is young. He is young. He maskilen, li jèn. Ok? Nou gen Rothschild ki toujou la ansanm avèk nou. Li jèn. Ok? Li jèn. Maskilen li. Ok? Nou gen she is old. Li aje oubyen granmoun. She is old. Li aje oubyen granmoun. Alright? She, feminen. Sè Mani aje. Sè Mani granmoun. Ok? She is old. Li aje oubyen li granmoun. Alright? Repete yo ansanm avèk mwen. He is tall. She is short. He is young. She is old. Ok? Tall. Short. Young. Old. I am big. Mwen gwo. You are small. Ou piti. Ok? Big and small. She, I mean, he is tall. She is short. He is young. She is old. I am big. You are small. Ok? Repete l yon dènye fwa. N ap sèlman repete mo dekrive. Tall, short, young, old, big, and small. Ok? Sa se deskripsyon fizik. Alright? Kounye a, nou pral fè pèsonalite. Ok? Personality. Ok? Pèsonalite. Ok? N ap dekri moun toujou. Ok. N ap dekri moun toujou, ok? So, nou genyen happy. Happy. Happy ki se kontan. Ekri wi. Pandan n ap ekri, kan nou fin ekri sa, peze bouton share la. Please. Happy. Nou genyen sad. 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 Si yon moun sad, li tris. Ok? Si yon moun sad, li tris. Nou genyen kind. Kind. Yon moun ki kind, se yon moun ki janti. Ok? Janti. Nou genyen friendly. Friendly. Ki renmen zanmitay. Friendly. Nou genyen busy. Busy. Moun sa toujou okipe. Ok? Nou genyen tired. Tired. Ki se fatige. Nou konnen Amerika, se konsa li ye. Ok? You're happy, ou kontan. You're sad, ou tris. You're kind, ou janti. You're friendly, ou renmen zanmitay. You're busy, ou okipe. Tired, fatige. Tired. Ok? Tired. Fatige. Busy, okipe. Friendly, zanmitay. Kind, janti. Sad, tris. Happy, kontan. Ok? Ban nou yon tan pou nou ekri. Ok. M kwè nou fin ekri l. M ap ban nou kèk fraz. All right? He is kind. Li maskilen, janti. Janti, ok? He maskilen, he is kind. Li janti. She is tired. She is tired. Li feminen, fatige. Ok? All right. She is busy. Li feminen ankò, okipe. Nou ka ajoute hungry. Hungry, angry, thirsty, grangou, fache, swaf. Ok? Ekri sa yo nan vokabilè w. Ok? I am short. M ap dekri tèt mwen. M ap dekrive tèt mwen. I am short. Ok? I am short. M ap dekrive, ajoute mo sa nan vokabilè w. My mother is tall. Ok? Mwen kout. Manman mwen wo. Ok? My mother, nouvo mo, ki se manman, is tall. Manman mwen wo. Ok? M ap efase mo sa yo, m ap kite fraz sa. Ok? Epi, m ap ekri My father is happy. Papa m kontan. Father, nouvo mo. Ok? Father, papa. Ok? My friend is sad. Zanmi, nouvo mo, friend, ok? Zanmi mwen tris. Ok? Nou gen tall, nou gen sad, nou gen happy. Ok? M ap efase anba a paske m te gentan fè anlè a, talè a, pou m ban nou tan pou nou ekri si nou poko. Ok? So, mwen ban nou deskripsyon, kòman pou nou dekrive yon moun. Mwen ban nou mo yo, mwen ban nou fraz yo. I am, he is, she is, you are. Epi nou ap ajoute sou yo. So, sa yo se baz nou de tanzantan. Pratike epi repete, ok? M ka di I am busy. I am busy. Mwen okipe, ok? I am busy. Mwen okipe. Mwen okipe. Alright? So, modèl fraz nou, yon ti paragraf tou piti. My name is Caroline. I live in Florida. I am a nurse. Are you busy today? Yes, I am. Ok? So, lè w lakay ou, pou nou ka fini, ekri sa yo, fraz sa yo, ranpli yo, sa se devwa nou. My name is, I am years old. I am a, I live in, okay? And then, I am, m ap ban nou sa pou nou ekri la, pèsonalite a. Ok? Personality. Ok? W ap dekrive tèt ou. Either short, tall, old, young, whatever your personality is. Ok? Happy, sad, and so on. Ok? All right. Mwen, jodi a nou pase sou anpil bagay. Anpil nouvo vokabilè tonbe. Ok? Anpil nouvo vokabilè tonbe. So, mwen ap di tout moun ki te pataje ansanm avèk nou yo, yon gran mèsi. Mèsi dèske ou pa janm fatige tande vwa m pou ede ou aprann leson sa yo. Nou gentan sou 9 leson, 9 lessons. Si w te rate yo, al repase yo, al gade yo, w ap jwenn yo sou tout platfòm Alelouya TV yo, Facebook oubyen YouTube. Alright? W ap jwenn yo la. But pa bliye pataje, share. Nou toujou live chak lendi, chak vandredi, vè 7è15 yo, ok? Nou ba, paske li pran yon ti tan pou nou set up, pou nou kòmanse ansanm avèk nou, e nou ba w yon ti tan tou pou si w fenk sot travay, pou gentan rale ti chèz ou, pou w chita, pou w vin aprann ansanm avèk nou. Yon fwa ankò, mèsi paske nou aprann avèk nou jodi a. Nou apresye efò ke w ap fè yo. Nou vrèman apresye sa. Efò w ap fè pou grandi. Ok? Kontinye pataje. Nou p ap janm sispann di w fòk ou pataje pou plis moun ka wè l epi pou nou ka gen, pou nou ka kontinye. Alright? English for Life sou Facebook avèk YouTube. Epi abòne avèk Alelouya TV pou pa rate lè gen yon emisyon k ap fèt. Ok? Pou pa rate okenn pwogram. Paske platfòm sa plen pwogram. Nou genyen konsèy chak dimanch ki lage ki bon pou ou menm. Ok? Nou genyen Kle di Kè chak dimanch a 3 zè. Bouyon espirityèl se pa pale paske gen ide ki konn bwase. Ok? Lè fini nou genyen The Upper Room avèk Pastè Wilner Jean Pierre chak jedi a 7 è pou 8 è. Nou vle pou w rete konekte, rete ap grandi, rete ankouraje, paske edikasyon se yon benediksyon. Nou vle pou w aprann li, pale li, viv li, English for Life. A lòt leson 10 nou, vandredi si Dye vle, k ap vin jwenn nou. Pa rate l. TV 100% levanjil donk si w pa branche ou pap konn sa kap pase donk degaje w pou branche fè yon zanmi yon fanmi nou tout branche mwen menm map sipòte yo ou menm sipòte yo nou tout nap sipòte yo Bondye beni. Alelouya TV 100% levanjil donk si w pa branche ou pap konn sa kap pase donk degaje w pou branche fè yon zanmi yon fanmi nou tout branche mwen menm map sipòte yo ou menm sipòte yo nou tout nap sipòte yo Bondye beni w. Kòman nou ye? Èske ou ta renmen aprann pale angle? Èske lè w rive nan yon makèt, ou ta renmen konn kisa w ap mande? Oubyen, lè w al kay doktè, nan klinik, ou lopital, ou ta renmen konn kisa w pral di? Oubyen tou, lè y ap pale ansanm avèk ou, ki repons y ap ba ou? Si se sa, vin aprann pale angle ansanm avèk nou. Byenveni to English for Life, ki prezante pa Alelouya TV. Nou ap live chak lendi e chak vandredi a 7 è. N ap sou Facebook, YouTube, epi Zoom. N ap tann ou vin aprann ansanm avèk nou.